pran lòt toujou. Fò yon moun ki ede nou kenbe, chifonnen l. Ey, Rosie, kenbe mwen, ban mwen. Kenbe mwen. Oh! Toujou? E yo te di mesye sa e 3. Ou mèt mete kantite w ap. Nenpòt kantite nou vle, ok? Mwen se Kaimi Toudley e Philipo kòm non atis. Mwen se pwofesè e sculpture nan École Nationale des Arts en Haïti. Mwen fè modelaj, anatomi. E mwen fè pati de yon gwoup ki rele Cloître Bizarre ki fè art contemporain e ki ap mache fè e fòmasyon bay timoun nan pwovens. Kounya la, nou pral fè nen an. Nou gen zye a, kounya nou pral fè nen an. Nen an, n ap pran ti ajil. Non, nou fè tou zye a. Nen an n ap fè. Nen an n ap fè. Kounya nou pral fè nen an. Vi ke esperyans mwen pa rapò avèk skilti e pa rapò avèk avèg, e nan lekòl kote m te gen chans pou m viv avèk e de twa avèg, e ke lè m ap skilte, gen de moman ke m pa wè avèk zye m vrèman. M plis wè avèk nanm mwen, avèk nanm. E mwen te konn toujou ap reflechi, m di, poukisa yon avèg pa kab skilte? Paske li devlope menm sans avè m lè m rive nan yon lòt dimansyon. Donk, m te twouve l bon epi m te devlope yon teknik pou m wè kòman mwen ka fè esperyans sa ansanm avèk avèg. E nòmalman, esperyans sa se te yon bon esperyans, e teknik yo mache e tout avèg yo, yo aplike atravè teknik ke mwen menm mwen te ansenye yo. Se sèlman kote la. Èske sèk lan bon? Gade pou wè. Lè w fin fè l nèt epi l pran la. Filipo. An, sèlman kote la. Mesye. Wi. Mwen fèt Pòtoprens, Ayiti. M fè art visuel ann Ayiti. E sa te vin kontinye, m te fè espesyalizasyon an skilpti e Kiba, aprè m pran lòt fòmasyon ann Ewop, m pran fòmasyon Bèljik, m pran fòmasyon e Bòdo sou kesyon art de la fonte. Aprè m tounen Ayiti pou m te ka bay e sa m konnen avèk jenès mwen yo, avèk pi gran pase m tou. E sèlman mwen menm ki pou te la. Ap vini. E sèlman mwen menm ki pou la. A wi. Wi, voilà. Wi. Sa w wè sa ye? Èske w wè sèk lan bon? Sèk lan? Bon, e pou m skilte, e sa k pouse m, se ke mwen, se yon pwoblèm ke m te genyen aprè tranbleman de tè. M te gen yon pwoblèm de psikoloji, ke m te gen pikotman sou mwen tou, m t al yon psikològ, psikològ lan te di m meyè fason pou m te skilte, e pou m te antre nan mwen menm, se pou m ale vè ar. Vwala. Nan mitan, nan ekstremite. La konsa? Wi. Ou mèt koupe l, vwala. Èske l bon la? Non, elle twò long. Se la avèk la. E sa twò gwo. Non, m ap vin kote w. Wi. W ap santi l. Wi. Sa e pati zye a, ok. Ay zye a k la. Ay pati bouch e nen an. Mwen dekouvri talan ke mwen gen lakay mwen an, ki vin fè m, m ka di, m vin son pwofesyonèl pa rapò nan sa m ap fè an la nan moman. Kòm se mwen osi. E m pa pral di pi gran, men pi gran m ka di an, se lè m te reyisi fè grann mwen, se te yon èt ki te chè ansanm avè m, ke m te fè l kado e yon eskilti pa rapò avèk sa, ke alepòk li pa t panse m te ladan l. Men m ka di pi gran eksperyans mwen, se m gen yon eskilti ki sou Bordeaux, ki ke m travay sou devoir mémoire de l'esclavage, e ke ki rele Modeste Stars, ke m gen sou Bordeaux, ki o nivo entènasyonal. M patisipe anpil espo, tank Ayiti e a nivo entènasyonal. E yo tèlman anpil, men m ka bay de twa. E Kolektif 509 ann Ayiti, e Villa Thérèse ann Ayiti, habitent aux États-Unis. Pwojè m se, nòmalman se envesti m plis nan lajenès pou m montre yo ke reyisit se pa fin lekòl. Se pa fin lekòl, men m ka aprann yon metye pwofesyonèl e teknik ke m reyisi ansanm avè l. Se mete yon art de la fonte, yon fondri an Ayiti pou m te ka ede jèn parèy mwen, jèn ki nan antouraj mwen e popilasyon m. M panse ke nou t ap pran ti tan pou nou adapte nou, men se te pa le ka. E mwayen, metòd ke w te itilize a, tout bon, li te a la pòte nou. E m pa kwè se mwen menm sèlman, m panse ke se te nou tout. E se te vrèman yon bon moman, si m ka di sa. Ok, èske nou fè yon bon semèn ap travay? Wi, nou tankou moun ki te gen yon pakèt tan. Bon, te avwe m, ou te avwe yon bagay, ou te di m ke premye jou an pa t twò enterese. Wi, wi, vrèman, m te pataje sa avèk etidyan yo, m di, a, mwen m pa ko wè gen afè non, si m wè demen an e konsa l ye, m pa kwè m ap tounen. E gen youn nan etidyan yo ki te di konsa, kòm e premye jou m gentan wè l konsa, an nou tann pou wè èske se menm bagay la k ap rive. Ok. Donk, ou satisfè? Wi, an kèlke sòt. Bon, se nan sa w kwè a, se mete men, se mete nanm. Kontinye, kontinye avèk sa w bay lan, menm ke gen moun k ap di w ke w p ap reyisi ladan l, depi w kwè, depi w gen rèv, rete pozitif pa rapò a sa w ap fè a, epi pou w reyisi lavi w.